Avoka nan Bawo dè Gonayiv, nou konvoke laprès jounen mèkredi 7 jwen an, se nan objektif pou nou kapab felisite Mèt Guy Mithelot ki se jij e jij denstriksyon nan tribinal premyè enstans Gonayiv la. Kisa ki fè nou konvoke laprès pou nou felisite Mèt Guy Mithelot ki se jij denstriksyon nan tribinal premyè enstans Gonayiv la, se paske l ap enstwi yon afè ki enplike yon minè, yon fiy de 14 an ki vyole pa yon gason de 35 an e nan kad dosye sa a, moun ki vyole ti dam nan rele Anou Gaspard. Li se fidèl yon pastè nan Sen Michèl de Latalay ki rele Rollin Monpremier. Donk, Rollin Monpremier ale tante majistra Guy Mithelot avèk 25 mil goud anviwon pou l kapab libere fidèl li a ki se Anou Gaspard. E jij la li menm te pwosede arestasyon Rollin Monpremier ki te eseye tante l avèk kòb sa. Sa montre aklè genyen espwa pou jistis la an Ayiti. Paske la Bible a si bien dit, la justice élève une nation. Lè jistis la fò, n ap genyen yon peyi ki fò. Lè l fèb tou, n ap genyen yon peyi ki fèb. E se sa ki mete peyi a nan sitiyasyon kote l ye la a, nan twou san fon an, se paske, ebyen, jistis nou an, li pa fò. Ou jwenn nan sistèm nan, on pakèt jij kòwonpi, on pakèt komisè kòwonpi, men egzanp sa a ki trase yè madi ki te 6 jwen an, kote Mèt Guy Mithelot pwosede arestasyon pastè Rollin Monpremier ki te eseye tante l, nou voye yon gwo kout chapo bay majistra Guy Mithelot e nou mande a tout jij ki nan peyi a pou yo pran Mèt Guy Mithelot kòm egzanp ki deside ebyen bay tout fòs li, tout nanm li e san kontrepati pou jistis la avanse an Ayiti. Donk, nan kad dosye sa a, genyen, te gen ase prèv pou te kenbe akize a nan prizon? Wi, donk lè yon moun nan kabinè denstriksyon, donk yo rele l enkilpe. Donk wi, genyen sifizamman dendis e de chaj pou kenbe Anou Gaspard ki se moun ki vyole ti dam de 14 an. Donk menm si pa ta gen prèv, donk pastè Rollin Monpremier dwe kite lajistis fè travay li. Li pa dwe vin tante kòwonp jij la avèk 25 mil goud anviwon. Donk jistis la, li pa pou vann. Donk leta peye tout moun k ap travay nan aparèy la. Donk jounen jodi a la, donk pou jwenn jistis an Ayiti, donk fòk ou menm ou genyen gwo tonton mwayen. E kòman yo defini lajistis an Ayiti? La justice se définit en Haïti comme une toile d'araignée où les grosses mouches y traversent facilement et les petites mouches y sont piégées aisément. Mais l'exemple tracé par Maître Guy Mithelot, juge d'instruction auprès du tribunal de première instance et de Gonaïves, montre à clair qu'il y a beaucoup d'espoir pour Haïti e yon jou sistèm nan genyen pou kanpe sou 2 pye l e pèmèt ke moun ki e koupab al nan prizon e moun ki inosan kapab jwenn liberasyon yo. Kisa ki ap tann pastè Monpremier kounye a aprè ke li fin ofri avèk jij la, tante kowonpi jij la? Donk fòk nou di w klèman, l'acte posé par pastè Rollin Monpremier, c'est un acte qui est puni par la loi. Donk puiske ak la pini, donk c'est un délit, e pa le fè ke ou tante e ou pote 25 mil goud anviwon bay jij la pou l kapab libere fidèl ou an, donk sa montre aklè ke, ebyen, pastè Rollin Monpremier, ebyen mentenan, li ap tann sò ke lajistis rezève pou li. Paske, e, tenter de corrompre ou corrompre quelqu'un, donk li pinisab pa lalwa. Donk jounen jodi a la, donk pastè Rollin Monpremier ap pase dezyèm jou li nan prizon e y ap voye l ebyen al jije pou tantativ de kòripsyon, tantativ de kòripsyon. E c'est un bon exemple, nou menm avoka nan bawo Gonayiv, nou aplodi ebyen aksyon sa ke jij la poze a. Ou panse se yon aksyon ki kapab redrese, tante redrese aparèy jistis la nan Gonayiv? Efektivman, cette action ebyen peut redresser le système judiciaire en Haïti e se sa k fè nou mande a tout jij ki nan ki nan sistèm nan an Ayiti pou yo kopye sou jij Guy Mittelot, pou yo pran jij Guy Mittelot kòm egzanp, pou pèmèt ke jistis la avanse an Ayiti e yon jou, ebyen pèp la va di bon, ebyen la justice est une pour tous. Pa gen kesyon moun ki gen gwo mwayen, pa gen kesyon moun ki pa gen gwo mwayen, ebyen sa ou fè se li ou wè. Èske sa pa vle di pastè a an kèlke sòt li tou rekonèt ke fidèl li a ta di, alò, ta pratikman e ta fè aksyon an reyèlman vre? Efektivman, donk le fè ke Pastè Rollin Monpremier pote kòb bay jij la pou jij la libere fidèl li an, sa montre a klè, ebyen la il y a donc une grand un grand pourcentage, il y a un grand pourcentage de culpabilité ebyen bò kote Arnoux Gaspard ki se fidèl pastè Rollin Monpremier. Se paske efektivman li jije ke Arnoux Gaspard koupab. E an echanj, li pote 25 mil goud anviwon bay jij Guy Mittelot pou libere l. Donk, si l estime ke fidèl li a pa t koupab, ebyen, l ap mande pou lajistis fè chemen l. Paske jij la, nan enstriksyon afè a, l ap jwenn, ebyen, dè zendis ki pa sifizan, chaj ki pa konkòdant, e lè sa a, l ap rann yon òdonans de non lye pou voye Arnoux Gaspard lakay li. Men, si pastè a vini avèk lajan pou kòwonp jij la, ebyen, sa se youn nan endis ki montre aklè ke Arnoux Gaspard, ebyen, te vyole ti dam nan e ki pral pèmèt ke jij la, nan enstriksyon afè a, rann yon òdonans de ranvwa pou l al jije nan asiz.